Bonswa tout moun, kòman nou ye? Ankò yon fwa mwen vini pou nou fè yon ti refleksyon. An nou fè yon ti refleksyon non. Yon bèl sijè ki ap pase nan tèt mwen la. Epi mwen di an nou pale de sa. Sijè an se nan ki dimansyon ou ka pale de tèt ou pozitivman oubyen ou ka pale de tèt ou negativman. Gon bon ti van la. Pa swete li fè nou pa tande non. Hein? Nan ki dimansyon ou ka pale de tèt ou pozitivman oubyen nan ki dimansyon ou ka pale de tèt ou negativman? Faut dire que se yon sijè ki pa twò fasil, se yon egzèsis ki pa twò fasil. M panse sa, m panse sa. E n ap dakò avè m, tout moun ki konn gen abitid al mande travay oubyen yo al pase entèvyou, toujou twouve yo nan yon sitiyasyon, nan yon peryòd nan entèvyou a, kote ke yo poze w kesyon, kisa, ki pi gwo defo ou genyen ke ou panse defo sa a li ka pètibe antrepriz la. Donk ou ta sipoze travay sou li pou w pa bay twòp pwoblèm nan antrepriz la. Ou li poze w kesyon, ki pi bon kalite ke w genyen e sa pral pote yon bon nòt, sa pral pote yon pwen pozitif pou antrepriz la. Donk, n ap sonje sa yo, nou menm ki pase entèvyou deja, oubyen tou, ou menm ki poko pase entèvyou, hey! Sa se kesyon k ap vin jwenn ou to ou ta. Men, jan m te di, jan m kòmanse pou m di, se yon egzèsis ki pa toujou fasil. Se pa toujou yon egzèsis easy. Men, li trè enpòtan pou ke mwen atire atansyon nou sou sa. Pou ke nou poze kesyon sa yo. E chak moun ki kapab fè egzèsis sa, kapab pale ak tèt li pou l di entèl, e chak moun ki gen kapasite pou l ta kapab di tèt li, a, ou sot byen fè bagay, ou sot byen fè sa w sot fè a la. Felisitasyon. Oubyen tou, ki ka kanpe ak tèt li pou l di, ey, m sot voye tenten la. M sot voye tenten wi la papa. Chak moun ki gen kapasite sa a, monchè, se yon bon plis li ye pou ou. Se yon bon plis ke li ye pou ou. E ou menm ki poko fè eksperyans sa a, ki poko yon bon jou kanpe ap fè monològ sa, pale ak tèt ou, pou di tèt ou, ou kapab ka idantifye sa w gen de bon yo, de pozitif yo, e pou felisite tèt ou pou yo, oubyen sa w gen de negatif yo, pou ou kritike tèt ou de yo, epi travay sou yo, mwen konseye w al fè sa. Byen ke m ap konseye nou tou pou nou fè anpil atansyon pou nou pa pran nan pyèj ki rele sous-estime de soi et surestime de soi. Trè enpòtan, hein? Paske gon yon bagay ou gen kòm defo, lè w ap estime ki valè tò move konpòteman sa genyen, donk li kapab pèmèt ou pa ka valorize tèt ou. Ou pa ka pran de bon, ou pa kapab ka konvenk tèt ou. Donk li trè enpòtan pou lè w ap idantifye sa w gen kòm pi gwo defo a, pou kapab fè l avèk yon dimansyon kote ke pou w pa blame tèt ou twòp, pou ke ou pa vin souzestime tèt ou. E menm la tou, le contraire est aussi bon, est aussi vrai et important, sa w reyalize ou gen kòm kalite yo, pou w pa twò ap vante tèt ou, ou kapab toujou felisite tèt ou, ou kapab toujou reyalize se yon bon pwen, men pou w pa mete w nan yon dimansyon kote ke pou w panse ou twò bon, ou pa bezwen travay sou tèt ou ankò, ou pa bezwen fè efò ankò. Sa vin pèmèt mwen fè yon refleksyon, se m gen lontan m ap reflechi bagay sa. M ap reflechi sou lòm ayisyen. Mwen ap poze kesyon paske lè m ap gade, m ap fè yon panorama, m ap gade nan yon dimansyon, m ta di la, m soti andeyò de bwat lan pou m ap gade lòm ayisyen an, genyen yon gwo preyokipasyon m genyen. E m ap di chak moun sa, e yon moun tou ki reyalize, ki fè menm konsta ansanm avè m, m ta renmen w fè m konn sa nan yon ti kòmantè. Èske nou pa reyalize lòm ayisyen an, li twouve li twò bon dèfwa, li twouve l, swa nou twouve nou kòm dè dye oubyen nou twouve nou kòm dè demon. Nou reyalize, se sa m reyalize, m reyalize ke lòm ayisyen dèfwa l pran tèt li swa kòm yon dye oubyen l pran tèt li kòm yon demon. M ap eksplike sa m di a. Anpil fwa, ou tande lòm nan menm, Ayisyen an menm k ap pale, l di w mwen menm wi. Mwen menm pou sa m fè pou entèl, pou jan m bon ak entèl, pou entèl fè m bagay sa. Monchè, se dènye moun l ap fè l. Monchè, entèl p ap janm jwenn mwen ankò. Ou dimwens, lòt la nan kontrè la di, mwen menm, pitit manman m ke m ye, pitit papa m ke m ye, pou entèl fè m bagay sa, entèl pa konn kiyès li fè sa. Entèl ap jwenn avè m. E moun nan, li eksprime li avèk yon kolè, avèk yon hèn. Li twouve kòmsi l twò pa bon. Li twouve l twò pa bon pou yon moun ka fè l yon bagay konsa e pou l pa vanje moun sa. E nou konnen nan ka pa nou Ayisyen, dimansyon k pi ekstrèm n ale a, se pa vle wè moun sa zye nou ankò. Ou dimwens, moun nan twouve l twò bon pou ke entèl fè l bagay sa. Moun nan twouve l fè twòp bon bagay pou entèl, pou ke entèl, se entèl ki fè l sa. Sa vin rann kont, yo toulède, ou wè lòm ayisyen rete nan de ekstrèm nan. Swa li konnen l twò pa bon li menm, moun pa ka fè l anyen, l ap vanje w kanmenm, l ap retire lavi w. Ou moun nan panse l twò bon li menm, moun pa ka fè l yon bagay, donk li p ap fè byen ankò. Epi, m ap poze tèt mwen kesyon, m ap konprann ke, men, lenvès de tou sa, se tou, li ankò pi jenyal. Li ankò pi jenyal. Si nou te pran yon ti tan pou nou reflechi, nou se moun, nou vwe a lechèk, nou vwe a lerè, nou gen defo, nou gen kalite, nou pa t ap panse konsa non. E gen yon lòt bagay tou, m santi lòm ayisyen an pa kriye ase, yo pa eksprime yo ase. Lè moun nan fè yon bagay ki pa bon, yow, Moun nan pa eksprime l ase. Se kòmsi m ta di w, ou wè gason yo toujou, e ti gason yo pa ka ap kriye. E ti gason yo pa ka ap kriye, met gason sou ou. Non monchè, gon bagay ki pase, ou oblije fè de rèl. Ou oblije fè de rèl, kite lògèy la pase. Èske nou konprann? Kite lògèy la pase. Donk, yon moun ki fè yon moun yon bagay ki pa bon, si n te pran dimansyon pou nou reflechi, nou se imen, nou gen bon kalite, nou gen move kalite, nou gen bon kalite, nou gen defo, donk nou t ap rive yon kote nou di, enben, m renmen w, men m pa renmen sa w fè a. Donk, m ap toujou konsidere w, men m ap travay pou ke nou pa rekòmanse nan move aksyon zòt fè m nan. E nou tou lè de, si nou konnen ke nou gen bon kote, nou gen move kote, nou travay sou yo, konsa nou ka fè ekilib la, men pa rete nan ekstrèm yo. Men pa rete nan ekstrèm yo. Donk, m pa konnen si gen moun ki reyalize, ki fè menm konsta sa ansanm avè m, lòm ayisyen an, se swa l konsidere l kòm yon dye, paske moun pa ka fè l bagay ki pa bon, ou dimwens, li konsidere l kòm de demon, li tèlman mechan, moun pa ka fè l bagay ki pa bon. Paske li, l ap vanje w kanmenm, li, l ap fè w peye l nan dimansyon sa w fè l la. E mwen ap envite nou pou ke nou fè ti egzèsis sa. Kapab pale ak tèt ou, pou w di tèt ou, hey, e men kisa m gen ki pa bon. E sa m gen ki pa bon an, pou m travay sou li, pou m amelyore li. Byen ke gen bagay ou gen ki pa bon, se metrize sèlman w ap ka metrize l. Gen yon defo ou genyen, se metrize sèlman w ap ka metrize l. Gon defo w genyen, petèt se amelyore w kapab amelyore l. Men gon defo w genyen, se metrize pou w ka metrize l. Men si w konn tèt ou ase, ebyen w ap konnen ke la, defo sa, m ap travay sou li pou m metrize l, pou m jere l, pou m jere kòlè a, pou m jere e m pa konnen estrès la, pou m jere e ti kochon sa k ap dòmi nan mwen an. E nan lòt bò a tou, osi vrè, gen yon bon konpòteman w genyen, gen yon kapasite, genyen yon kalite ke w genyen. Afòs ke w abize de li, afòs ke ou itilize l twòp, li vin yon defo. Li vin yon defo, pa egzanp, gen moun ki pa ka di non. Afòs ke moun nan pa ka di non, kisa k vin pase? Moun nan li toujou gen yon surcharge, li toujou gen yon bagay, li toujou depase pa lèzevenman. Tout sa yo se bagay pou nou travay sou yo. Poze kesyon yo, travay sou yo. E rive ka rive nan yon dimansyon kote ke ou ka pale de ou, de defo w yo san pwoblèm. Ou ka pale de kalite ou yo san pwoblèm. Ou kapab fè ekilib lan de vi w. M panse gen anpil bagay pou nou di de sijè sa. Kite yon ti kòmantè. M pa konnen kote w ap gade videyo sa. E like paj sa, pataje li avèk yon zanmi w. E abòne avèk chanèl kote w ap gade videyo sa. Epi aktive klòch notifikasyon an. Se trè enpòtan jodi a pou nou pale de bagay ki pozitif yo, paske nou rive nan yon kafou m estime nou pa ka desann pi ba. Donk chak moun gen pyè pa yo pou yo pote nan rekonstriksyon lòm ayisyen an. Se te Augusta Frantz. A la pwochèn pou yon lòt videyo.